Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen retounen lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kote Christie vin desann kilòt Fednaelle. Christie k ap lave dèyè Fednaelle ki te bon zanmi n. M ap mande w gade tout videyo a, like, kite yon bon kòmantè. Team Fedou yo, Team Fedlion yo, kite yon bon kòmantè pou mwen. Bye bye! Ooh! Yo te, Milova te fè Christoo yon bagay, Christoo te fache, li te fè yon live. Sa te fè m mal. Lè m te wè gen yon YouTuber ki rele Lovely Love, ki te moute, ki te fè Christoo bagay moun pa fè moun, di Christoo bagay moun pa di moun, fè videyo a jan l te fè l lan. M pa t kontan. So, but, sa te tèlman fè m mal, m te ekri Lovely aprè, m di l men poukisa l oblije fè sa konsa? Poutan videyo a, li pa t ap pale de mwen. M te ka foute m konplètman, men l te fè m mal. Se jan de moun sa m ye. Sa te vin ba l dwa pou l al rabese l, koube l, fè chyen nan pye atis lan, mande l ekskiz pou videyo a, aktris lan te padone l. So, lè m te wè aktris lan padone l, m panse ke, m panse l t on moun, m panse tout moun te merite padon. Mwen menm piske m te gentan ekri l, m te di l konsa sa l ap fè an, tot ou ta, depi w ap fè drama, ou ka peye l on fason w pa panse. But Christoo, Christoo padone l, mwen te ekri l, m al nan box Lovely Love menm. M di ma chérie, mwen wè, m te gentan ekri w wi, m te gentan ekri w on fason, m te montre w ke m pa kontan sa w te fè Christoo a, m wè Christoo padone w, tout moun merite ekskiz, tout moun merite padone, so, sorry poutèt e jan m te pale ansanm avè w lan. Ou konn sa Lovely Love te fè? Lovely Love te pran, li screenshot sa m te ekri l yo pou l te montre ke m t ap desann mwen nan pye l, m t ap fè chen nan pye l. Men ma chérie wè sa li rele imilite, li rele konsyans, li rele être humain. Sa w p ap janm ye ou menm. Chak sa nou fè, m pa janm di nou anyen. Èske sou entènèt lan, lè Lovely Love te pibliye l, te trete m de tout bèt lan, èske m te fè screen ou yo Lovely? Screen kote w t ap pale ansanm avè m ou t ap di m Christie, ekskize wi, paske m pale mal de ou nan tèl videyo m te fè, m rekonèt m pa t dwe di tèl bagay de ou paske m rekonèt ke w pi gran pase m Christie, ou chonje Lovely Love? M rekonèt ke w pi gran pase m Christie. Gen de bagay m di w Christie m pa dwe di w li m mande w ekskiz. Lovely Love m gen mesaj sa yo a no jou m pa t pibliye yo non ma chérie paske pa gen glwa nan sa. Si w te le fè menm Lovely Love ou te gen ase d'humilité ou t antre nan box mwen ou t al mande m ekskiz. M pa t ap janm pran screen w ap mande m ekskiz yo pou m te pibliye sou entènèt la pou m t al rabese w. Li t ap fè de mwen yon bèt imèn. Li t ap fè de mwen yon moun ki pa t janm pase sou ban lekòl. Li t ap fè de mwen yon moun ki pa moun, li t ap fè de mwen yon rès moun. Ou konn sa m te fè? Lè m wè Demi-Ex TV avèk tout lòt moun yo fè videyo sou sa, mwen te ekri Demi-Ex. M te pran screen pa w la, lè w t ap mande m ekskiz la, m di Demi-Ex, ou wè sa Lovely fè a? Li fè m mal. Mwen wè l. Li fè m mal, men m pa rann li resipwosite. E pou m te pwouve Demi-Ex sa m di an, m te voye screen pa w la, kote w t ap mande m ekskiz yon lè a ton tou. M di Demi-Ex ou wè sa, m genyen l. Èske w janm wè Demi-Ex te fè yon videyo pou l di m on lè Lovely t ap mande Christie ekskiz tou? Paske m te entèdi Demi-Ex fè sa. M te jis vle montre l ke sa w fè a se pa t sèl ou menm ki te gen pouvwa pou fè l. Men m te entèdi Demi-Ex fè yon videyo kote ke pou l t ap montre pou sa w vin maspinen m nan, pou sa w ap fè moun rabese m nan, ou se premye moun ki te fè l. Men m pa t kite l pote l o gran piblik Lovely. M pa t kite l pote l. E anojou m genyen l. Milova moute sou entènèt la ma chérie. Ou mete pou mwen my love. Ou salanbe m ma chérie. Ou fè m pase pou moun ke m pap janm ye. Ou di bagay ke m pa janm konnen m fè depi m konnen m sou latè beni. Ou met a X, ou met a Y, ou fè yo m wè yo, yo fè m mal. Dèfwa yo fè m pa dòmi wi lè nou fè yo. Dèfwa yo konn fè m fè nwit lè m konn lè m pa jwenn sa pou m fè. M ekri feyton. Timoun si m di nou feyton m gen nan tiwa. M ekri lavi pa m deja. Men m pa janm ko gen kouraj ak fòs pou m mete yo an imaj. Nou wè m nou pa konnen m. Nou wè m sou rezo sosyo a. Lefètke m te byen avèk yon sèl grenn moun ki pran le mal e plezi chak jou. Tèt li ap fè l mal, li leve li gon tèt fè mal, li poste l sou rezo sosyo a. On moun gade l mal, li poste l sou rezo sosyo a. Li nan diskisyon avèk yon moun ki swadizan te zanmi. Bon Fednaelle, m te zanmi w, pa vre? Ou konnen w te gen bagay ou te konn di m, m te fè w konfyans, ou te gen lanmou pou mwen konsa. Si m te fè yon bagay ki mal ma chérie, poukisa m pa t wè w te vin lakay lan, ou te di Christy, se zanmi m ou ye, depi 2017 Christy, ou gen yon pakèt bagay nou konn pataje, si w fè m sa fò m chita pou m pale ansanm avè w pou m konn rezon fò m fè w li. M pa t wè w lakay la non Fedna. M pa t janm wè w te parèt ou te di m Christy tèl bagay ou fè m poukisa w fè m. Ou pa repwoche m anyen anojou non Fedna. Sèl sou entènèt la m wè w ap repwoche m bagay. An pou te zanmi m. M wè mesaj ou k ap kòmante wi. Bon videyo la zenyèz ou yo te gentan ede w fè l. Kote w ap di wi sa fè mal lè w wè zanmi w ap pale w mal lè w ap tande vwa zanmi w k ap pale w mal. Fed. Poukisa w pa t voye vòz sa yo ban mwen? E pou w te voye yo anvan ban mwen pou w te mete nan lavi m pou m te pran konsyans antanke zanmi pou sa m fò yo. Pou Letènèl te maspinen m, pou syèl la te tonbe sou mwen, pou lavi te remèt mwen revè pou sa m fò ki mal la ak tout pitit mwen an. Menm jan ou menm Milova m al pale w mal ma chérie. M al fè w pèdi pen w, m al fè w pèdi plas ou. Ma chérie, ou pa al nan ti sentàn pou mwen. Oh! Cheri se pou met jenou tè wi pou mande Letènèl pasaj pou ou wi. Paske wè lè moun fè w bagay pou yo pa fè w, gen plizyè fason ou ka mande jistis ou wi. Lè w vin sou rezo sosyo w vin bay mesye, mesye k rele Kechou a, ou vin, ou rele l nan telefòn ou mete l chita paske Kechou t ap fè yon live avèk Demiyès li te di l. Li te di petisyon an pa ka siyen vre. Paske nou youn rayi lòt, nou youn pa vle wè lòt. Menm si nou ta siyen l anba anba depi gon zen menm nou menm nan ap rele yo ba yo zen an ankò. Li te gen rezon. Apa w rele l, kounye a la pou rayi m pou ti emisyon sa. Talè, ti emisyon ou wè m gen nan radyo a pitit. Mesye a pa gen, mesye a prèske pa gen anyen a vwa a dire de li non. Ma chérie tout bagay se jis met talan wi, se paske m gon talan wi, on valè ke m eseye pwokire tèt mwen chak jou wi ki fè m ka gen ti emisyon an. Li pa gen ni lò ni dyaman ladann non cheri pou te gentan rayi m nan pwen sa pou tal di m tal pale w mal m fè w pèdi plas ou ma chérie ou pa bay ou pa bay mesye a prèv. Mesye ap vin bay jounal sou entènèt cheri, lap vin maspinen moun sou entènèt. Ou pa bay mesye a prèv pou yo moutre a kèl pwen m pa bon moun. Se nan bouch ou kite mesye a pale. Maten midi e swa mezanmi ann analize. Medya sa yo sou entènèt la gen de pli de 10 a 11 mwa y ap di m trayi Fedna. M gen 11 mwa m chita m ap ret tann prèv la yo! M poko ka jwenn yo. M gen 11 mwa m ap ret tann rezon k fè Fednaelle te pran lion l met anfas mwen an m poko ka jwenn li. W al di mesye a men sa m di alòske w te konnen rezon k fè m te ba w konsèy la Fedna. Ou konnen. Ou rele l ou di l men sa m di a. Si mesye a t ap touye m li t ap pete fyèl mwen Fednaelle. Pandan w konnen l ap jwe nan Sacha a m di w pawòl la antre ami pou mwen avè w. Wi m te di w pawòl la vre wi men pou ou m t ap pale wi ma cocotte paske m te pè pou ou. Paske m pa two wè kisa k genyen. Lè yon jèn fi kòmsi plis kwè nan jenn nan jèn gason. Li pa kwè, li pa kwè nan metriz, li pa kwè nan mastè, li pa kwè nan etid, li pa kwè nan nan diplòm padon alòske l gen 2 timoun. Se sa yo wi m te pè. Paske m pa konn, m pa konn tonton, ti tonton lan gen youn nan yo. M te jis vle pou pa tonbe pi ba! Si w, si w te deja tonbe, malgre te gon sèten nivo w te tonbe, m te vle si w ap pran so, pou w pran l an silans. M te vle si gon bagay k ap mennen w pi wo oubyen si gon moun k ap fè w mal, pou moun wè omwen ou te pran leswen, ou te vize al yon kote. Pandan w pa t ap panse a tèt ou sèlman, ou pa t ap panse a postè sèlman, ou t ap panse a avni w. Men m te ka konprann pa santiman nou ka fè erè. Men ma chérie, Kounye a pou koute lòt la, pou moute sou entènèt la pou di ou gen mesaj mwen k ap pale w mal paske m di w m p ap kanpe ankò anfas Ricardo Nelson pou relasyon li menm ansanm avèk ou. M te kanpe on lè, men m gen dwa pou m di m p ap kanpe ankò paske si tout moun gen vi yo, si w fè chwa w ou gen vi w, li fè chwa l li gen vi l, poukisa mwen menm kòm on ti ogann pou m kole nan bouda l? M bezwen l? Kisa m pral fè avè l? Poukisa pou etènèlman ou te bezwen pou m ap mete m anfas moun yo pandansetan ou menm ankò m ap jwenn mesaj screenshot fanatik ap voye mesaj ou ban mwen lè yo di w sispann fè Christie pale sou entènèt la pou ou apresa pou w lage l pou kò l ou fè konnen se granmoun mwen ye m fè sa m vle ou pa janm met kouto anba gòj mwen pou m pale pou m pale nan bagay ou sou nèt la se sa w te di yo la wi Fedna m voye l ba ou. M voye tout ba ou. M toujou voye yo ba ou sou Instagram, WhatsApp yo la. M ka petèt te bloke w sou WhatsApp. M pa delete mesaj ou. Kont mwen toujou kenbe tout sa. Ou wè si m pèdi telefòn mwen kounye a tout sa m gen sou li m ap rejwenn yo ankò paske m pridan. Men poukisa m pa janm divilge yo? Poukisa m pa janm divilge yo? Sa sa pral itil mwen? Sa l pral itil mwen fon moun parèt lèd sou entènèt la sa l pral itil mwen Vin met vi prive moun sou entènèt la sa l pral itil mwen Fednaelle ou konnen Fednaelle ou konnen m konnen bagay Fednaelle ou konnen ou konnen depi 2017 m konnen w la a 2021 an Fednaelle pa gen pèsòn moun sou entènèt la menm fanmi w m wè de kou ou plen fanmi mwen depi 2017 a no jou m pat janm konn wè w nan tout djwa mwen w ye mwen menm On sèl grenn sè w te genyen m t ap travay menm kote ansanm avè l, Jina, paske Jina se kòlèg de travay mwen l te ye, grand sè w, e sèl li m konnen w te gen pou fanmi. Men ou nik nan sesi w nan sela, ou te gentan gen on pakèt moun k ap moute sou entènèt, rele medya, men se nou tout ki gen feblès sa, se tout fanmi an k konsa, a leksepsyon de Jina paske m poko wè Jina fè sa. Paske l te kòlèg de travay mwen. Tout fanmi an te gentan konn tout tit de medya ap rele maten midi e swa m wè fanmi w ap site non m. M wè yo. Ou janm wè m fè yon repons m pa di w anyen. Sètadi si m byen konprann ma chérie ou gen fanmi. Men 11 mwa nou fè n ap maspinen m nan la m pa gen fanmi non. On pitimi sangadò m ye. Nan lari a m lage m pa gen fanmi. Fanmi m p ap janm moute sou entènèt la fè sa n ap fè yo la. Jamè. Manman pa m nan pap janm monte sou entènèt lan. Li wè yo tou. Fanmi pa m nan an jeneral. E si m ap pran, si m ap pran delegasyon an verite l anpil wi. L anpil. L anpil. Fanmi an anpil. Tout moun gen fanmi. Tande? Se sa k fè m pa janm pran le malen plezi fè moun mal paske m konnen sa a li pa izi. Men m bouke kite m anpè. Sispann a manti n ap fè sou do m yo. M bouke. Se pa paske nou konnen, m konnen nou konnen m reprezante yon menas. M konnen l depi toujou. Mwen reprezante menas. Men moun sa w te konn ap di Ricardo Nelson pa mete nan feyton paske l toujou gon pakèt vye koulè grèf l ap mete nan tèt li. Ou pa renmen fòm tèt tifi sa Fedna. E te mwen wi. Lè w te bezwen m pa t la. M te la, paske m konnen a yon moman done tout moun lè w pa twò konn yon moun ou ka pa apresye yon moun. Men di moman w ap aprann konn moun nan ou ka just aprann apresye l. Se nan ide sa m te kanpe ansanm avè w. Men m te konnen yo. M te janm repwoche w yo. Humm. A pa m w ap met vye koulè grèf m te konn mete depi lontan yo, lè sa les potko egziste non. E pa les mwen menm ki fè m, e pa les ki fè m limenna. Tout moun gen preferans yo. M pa ka konprann. So please, vin avèk prèv yo pou mwen silvouplè. Pou tout moun demaske m yn bòn fwa pou tout sou entènèt lan, pou non n ap ban m pote virtyèl yo parèt aklè. Ok? Lè sa moun k ap mande m poukisa m pa vin a prèv yo, lè sa ma vin a pa m yo. Fednaelle François, mesaj sa se pou ou. Mesaj kote m t ap pale w mal yo. Ou tande vwa m k ap pale w mal, screenshot ou gen nan men w yo kote ou gen mesaj mwen k ap pale w mal la, bay medya yo li! Ba yo li! Ba yo li paske se makrèl ou yo ye, se baz ou yo ye, se afè pa w yo ye, se fanatik ou yo ye, y ap fè l pou ou. Ba yo li yn bòn fwa pou tout pou fanatik yo wè a klè ki moun mwen ye. Mwen menm m ap vin a pa m yo pou bagay sa fini. Kanta ou menm Milova, Rès moun kote w ye pa site non m nan bouch ou. Paske Milova ou wè kanta pou ou a li pap bon menm, li pap bon, li pap bon ditou ditou. M tande w ap pran pòz malad ou moun fou, ou moute sou entènèt la paske w wè m pap reponn. Ou moute m tande w ap di boo, ou pa gen mesaj mwen, ou pa gen anyen de mwen, talè. Ki s'excuse sa, excuse ma chérie. Kòman fè si w ap pale, premye sa w di se ke m pa gen mesaj ou?